Manti ou verite? Medikaman pa bwè avèk dlo glase. Bon. Ok, m renmen kesyon sa. Mòs toujou ap poze, moun toujou ap poze m kesyon sa. M pa konseye l. Poukisa? Paske dlo glase a, lè l rantre nan kò, li konsantre grès yo, li kòmsi lè w pran medikaman avè l, ou enjere medikaman an, medikaman li menm, li gon tan li fè pou l absòbe l, pou l pase nan san an, epi pou san an distribiye l ba tout ògàn yo. Ok? Lè w pran l a dlo glase, li pran tan nan entesten an pou l ka disoud, pou l ka absòbe l. Paske lè w pran medikaman avèk dlo cho, m ap pale la pou tout moun ka konprann, m pale bazik. Lè w pran l avèk dlo cho, medikaman an kòmanse fonn. Men dlo glase a li menm, li pi, li kenbe, li fè, li pran, ou pran tan pou absòbe l. Bon, nan le ka, ou gon tèt fè mal. Ou gon tèt fè mal, yon konprime, yon anti-analjezik, e li pran 20 minit pou absòbe l, pou l fè, kòmanse fè efè. 15, 20 minit. Sa pral depan de ki, si se yon jelil li ye, li pi fasil. Ok, sa vle di? Men si se konprime sèk yo, li pran ti tan pou pase nan entesten an, pou asid lan, tou sa. Ou vle di m ke li pa yon pwoblèm, si se li m genyen, men ou pa konseye yon moun fè l? M pa konseye yon moun fè l poutèt dlo glase. Paske mwen menm mwen pa bwè dlo glase.